Byenvini tout moun nan premye videyo, ok, se pa premye videyo live ou fè. Non, seryezman, m manke di byenvini tout moun nan premye videyo live nou jiskaske m sonje ke se yon videyo ke nou ap anrejistre e ke, yes! Videyo sa se yon anons, se yon nòt ke, non, li pa menm yon anons, ni yon nòt. Videyo a se yon nòt a Landy? Wi, nou ka di l konsa paske se. Yo, wait a minute, videyo a se yon nòt? Bradley, videyo a se yon eksplikasyon ke n ap eseye bay moun yo. Bon, ann bay vag, ann bay vag. Videyo sa jis di ke we are back. Bon, we are back on track, we are back in the business, we are back on work, we are back on. Ou te vle di yon lòt bagay nan videyo a? Bon wi, nou retounen. Wi, se vre ke depi 3 zan, si pou m konte, 3 zan konbyen tan ou te di m talè a? 3 zan, 4 mwa, e non pa mande m konbyen jou yo, m ka bay yo, m ka bay lè. Sa va, sa va. Ah bon, ann kanpe la. Se vre ke depi 3 zan, nou gen des activités publiques ki pèmèt moun fè konesans chak jou avèk sa ki Sant Enpak. E moun dekouvri au fur et à mesure de bagay tankou sa k ap fèt Okap, Lettre T, Asorosi. Èske m ap fè yon Are you making a list? Paske m ta pral fè w remake ke si se pou sa ou bliye remiz, ou bliye somè anyèl dwa imen. Festival teyat la, somè a. God. Lakou dè jèn, Erotic. If you are business owner, if you are forgetting everything, how do you want the public to remember? But I can, I can, because there are a lot, a lot, a lot. There's a lot of things that we are doing actually. E nou vrèman enplike nou Okap nan tout sa ki gen pou wè avèk lavi nan Okap. Ke se swa nan biznis, ke se swa nan evenmansyèl, ke se swa nan zafè istorik, ke se swa nan zafè edikasyon, ke se swa. Ke se swa nan zafè kilti, sitou. Se la anpil moun konnen nou. I realize that we are doing a lot of things. Yes, definitely we are doing a lot of things. Men, sa k mennen nou la a jodi a avè w, se pou nou anonse w ke apre 80 jou, ke nou pa gen okenn aktivite piblik, nou retounen. We are back, baby! Ok? Se vre ke nou te toujou kontinye travay a lentèn pou asire nou ke nan nenpòt ki moman ke n ap reprann, ke nou ap ka reprann nan pi bon kondisyon ki posib yo. Se sa k fè ke jodi a, n ap fè yon ti pale an lon an laj de nouvo patnè nou yo, nouvo aktivite nou yo, kijan nou menm nou te viv peryòd la, adaptasyon nou a peryòd kovid 19 sa, e kijan vil Okap ap fete 350 an kanmenm. Paske nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sa ye, 350 lan, nou pa ka manke l, nou pa ka manke l. Let me tell you something. M pa bezwen konnen, te mèt se 31 desanm 2020, I'm gonna make a real crazy party. I don't give a fuck. Definitely I agree, brother. M refize pa fete 350 an Okap. I don't care. Bon, m panse ke se pa ou sèlman, m kwè se tout vil la, tout moun Okap ki di, ki klè sou sa ke pa gen wout pa bwa, nenpòt jan sa ye, 350 lan fòk li fèt. Epi, gon lòt bagay, Boukanye ouvè, kòman Sant Enpak ta fè pa ouvè? Yo, Boukanye it's home, man, you know. I'm still gonna stay home and ou pap janm pi byen lòt kote ke lakay ou. Now we are back, we are back home, we are back in the business, we are back working. E se vrè ke pandan se tan anpil moun ki sou rezo sosyo ki ap swiv Sant Enpak, k ap swiv sa k ap fèt Okap. Sa k ap fèt Okap. Moun k ap swiv sa k ap fèt Okap, wè aktivite ke te nou bay, des entèvyou. Wi, lè m di bay, m pa t vle pale de yon bagay an patikilye. An patikilye. Wi, ke se swa bay mask ke sou plas piblik yo, ke se swa bay mask nan kèk mache, ke se swa bay kado fèt dè mè, tiraj fèt dè mè la natirèlman. Ya, moun ki gen 250 dola ameriken an, mèsi anpil. Well, she was playing fair. She played fair. M pa di anyen non. Gen anpil moun k ap mande pou ou, gen anpil moun ki bezwen konn kontak ou, bezwen konn adrès lakay ou, nimewo telefòn ou. It's already published on Sa k ap fèt Okap, so if somebody wanna know, they can go straight to. Men yo pa konn adrès li ak nimewo telefòn li. Monte sou paj pa l. So, at the end of the day, nou just rann nou kont ke nou pa janm sispann travay ofèt. Nou kontinye travay jodi a la, nou gen 3 ka preparasyon pou somè anyèl dè dwa imen ki sipoze fèt an desanm ki ready. E nou gen malerezman dè aktivite ki pa t ka fèt, notamman remiz festival teyat la, paske malerezman, lè remiz ki toujou fèt nan. Remiz tonbe nan egzakteman peryòd konfinman an kòmanse. an Ayiti? Ya, paske remiz toujou fèt Semèn Sent, se toujou peryòd ke remiz toujou fèt. Men ane sa a, li te tonbe du 7 au 12, semèn remiz lan te 7 au 12 avril, e te gentan gen konfinman avèk eta dijans sanitè ki tabli sou tout peyi a depi 19 mas. Donk li te pratikman enposib pou nou te ka reyalize remiz ane sa a avèk nouvèl kondisyon ke pandemi kowonaviris la te mete isit nan peyi a. Don't get us wrong, di ke we are back on track, we are back on work, don't mean ke yo, nou pral fè yon party lit aswè a. Yo, by the way, this is a new business that we are having, and party lit. For the lit. Come on! Sa blan di la. Blan, m bay sa vag. Non, se pa ke nou pral gon pwogram aswè a, se pa sa nou di. Wi, nou antann respekte e mezi sanitè yo. Wi, nou ap kontinye travay sou tout sa ke Wi, nou toujou nan sitiyasyon an mande. Wi, nou ap toujou rete nan konfinman. Wi, nou ap kontinye fè tout sa sa mande. E nou menm, n ap mande w tou menm ki lakay ou, pou kontinye fè tout sa, e mezi dijyèn yo, e tout sa Leta mande, tout sa ke yo rekòmande nou kòm mezi dijyèn. Men, nou pa ka lage w, ok? Nou pa ka jis di ke nou pral prepare pou apre peryòd kowona, epi nou kite w pou kont ou pou peryòd sa. So, this is why we are about to propose several things. Definitely several things. We are about to propose several things. And, kòman m ka di nou sa la, nou vrèman gen anpil nouvo patnè, anpil nouvo pwojè, anpil nouvo biznis, anpil nouvèl ribrik, anpil nouvo animatè, anpil nouvèl animatris, Bon, yon lòt fason mwen di gen anpil nouvote, gen anpil nouvo figi. Anpil nouvo figi. You fucked up my track. Kòmsi nan bagay la w ap fè yon track. M te gentan lanse m sou anpil nouvo. Ou trap kounye a. I don't know. But I feel, You feel like ou santi w kòmsi Yeah, so I was into it. Anpil, anpil. Tchuip! Apre ou pral skirt, skirt, epi ou kraze bagay la. You just fucked up. So, wi, nou gen anpil nouvo bagay e pandan semèn sa, sou Sa k ap fèt Okap, sou Centre Impact, w ap gen chans dekouvri l. E nou p ap janm sispann e pwopoze w swiv nou everywhere e swiv tout sa n ap fè, tout kote n ap fè l, paske ke se swa pou zafè dwa moun, ke se swa pou edikasyon, ke se swa sou dwa fanm espesifikman, avèk nouvèl branch nou an, Adezif. Adezif, Association pour le développement et l'émancipation sociale et intellectuelle des femmes. M panse ke li te lè, li te tan ke nou te gen yon branch, yon tantakil ki vrèman ratache espesifikman a travay ki lye a soutyen pou medam yo nan kominote nou an, ke se swa isit Okap, ke se swa an Ayiti, ke se swa nenpòt ki kote nan mond lan. This is funny paske osi lontan ke m sonje, Centre Impact toujou majoritèman konstitye de fanm. E nou menm ki mete Centre Impact sou pye, nou toujou deal avèk reyalite sa a. E jodi a ke medam sa yo deside yon ènyèm fwa mete sou pye yon asosyasyon, lanse Adezif eksetera, chapo ladies. Yes, gen anpil, se sa k fè nou di w gen anpil nouvo bagay ki pote pou ou. Konsa tou, se plis divèsite ki ap pèmèt ke ou retwouve nou pi plis, plis kote, e pi byen tou. E m panse ke nou la tou pou nou pale de kòman ke ou menm ou viv peryòd pandemi an, kisa ke w fè pou adapte w, kijan nou menm nou travèse l tou. Men se de bagay ki enpòtan pou pataje, pou pèmèt ke de moun ki ap swiv, de moun ki bezwen echanj, pou pataje eksperyans, pou pataje konesans, viv peryòd sa pi byen. Nou menm li pa evidan, li pa fasil pou de moun tankou nou ki ap evolye nan sektè, jan n renmen di l, se sektè ki Yes. First down, last up. Last up. Se vre. E se premye ki toujou tonbe, nenpòt lè gen twoub politik, sektè kiltirèl, evenmansyèl la tonbe. Kriz sanitè, li tonbe. Gon lòt bagay ankò, e si demen maten eta dijans lan leve, eksetera, m pa kwè ke les maigres moyens que nous aurons, nou pral foure yo nan ale nan pwogram, ale nan festival, ale nan teyat. Ce ne sera pas pour venir à une énième activité, mais ce sera surtout pour s'assurer de notre survie pour le lendemain. Donk, tout moun pral eseye manje, bwè, evantyèlman repanse edikasyon nan peyi sa a, evantyèlman eseye adapte nou, paske youn nan pi gwo bagay ke nou aprann nan sa, I don't know if you agree, se ke nou oblije adapte nou. M ap gade e depi tann dat n ap eseye travay sou Zoom. Yo, se yon bagay ki konplike, konplike. Jiska. Jiska kowona. Jiska kowona, nou ka di ke se tout konvèsasyon, nou ta di, tout kominikasyon ke m gen sou Zoom, se avèk de moun ki aletranje. Men se menm pa sa. Nou te refize rantre nan zafè telekonferans, nan zafè evenmansyèl online, nan mond nimerik la, nou ka di. Mond nimerik la de manyè jeneral, paske nou toujou gen anpil retisans sou sa. Gras a peryòd sa a, ok, à quelque chose malheur est bon, on va dire. Toujou. E nou pase a yon nouvèl vitès. Lè m ap gade moun k ap fè 1 milyon view nan live yo. Ya, sou an live streaming, se pa yon videyo ki travay, ki edite, ki depoze la. Se de manyè enstantane, tout moun la ap gade. Yes, it's mean a lot, paske sa jis sitou vle di ke now we care about that. Exactly. Ok, nou kòmanse bay plis enpòtans a bagay sa yo. Lavi anpil nan nou chanje via peryòd sa, konsyamman ou enkonsyamman. Le soir, kantite moun k ap gade live, tout kalite live, live pou tout kalite bagay. Live sou ekotourism, live sou yoga, live sou dans, live sou leadership, live sou new skills and competences. E live sou rap yo, live DJ yo. Ya, men sitou gon varyete enfini nan live yo. Yes. E avèk de kantite, avèk de piblik ki tèlman diferan, ki tèlman varye, ki youn pa gen okenn rapò avèk lòt la. E kwè m si w vle, chak moun gen piblik pa yo, ok? Chak moun gen piblik pa yo. Menm si gen moun k ap fè bif a moun pou live. Bon, kanmenm. I had to put this one. Sorry. You're not gonna miss it. I knew it. This is none of my business. But since we started, I knew it. This is none of my business. Give up on that. And yo, at the same time, m vrèman twouve ke se yon opòtinite pou nouvèl jenerasyon an. Se yon opòtinite pou kreyatè yo. Se yon opòtinite pou òganizatè evenman yo. Creative people. Se yon opòtinite finalman pou kreyativite nou ak teknoloji marye. Pou kreyativite nou ak teknoloji avanse ansanm. Pou kreyativite nou ak teknoloji pèmèt ke gen plis pwogrè de manyè jeneral an Ayiti. Pa sèlman nan zafè kreyasyon atistik, men nan kotidyen ayisyen an. Paske pou nou menm ki ap viv de endistri kreyativ la chak jou, we've been so late on that. Nou te franchman nan, pa menm nan bounda kamyonèt la, ofèt kamyonèt la ale lontan, nou kanpe toujou. So it was about time ke nou finally lanse nou sou de bagay ki vrèman, ke tout moun ap fè depi dèzane, Yes. vwa dè deseni, e ke nou menm. Non, men bon, ok. Oh wi. Ok, dèzane, sa va, sa va, sa va. Don't go too far nan dè deseni, paske la nou ka pran pou 20 Men kote depi 20 an, 20 an ki deja ap aplike prensip sa yo ke y ap mete la jounen jodi an. And sa ke mwen vle kon moun ke reyalize, se ke chanjman sa yo te dwe fèt. Ann di ke la jounen jodi a, se sa ki fè yon revolisyon. Je suis pas en train de dire que, yo, m kontan gen korona. Non, don't get me wrong, se pa sa m vle di. Se ki kote pozitif ki gen avèk pandemi an. Nenpòt sa li ye a gen yon bon kote ladan l, gen yon move kote ladan l. E la, adaptasyon ke popilasyon an ap fè jounen jodi a, de itilizasyon entènèt, de itilizasyon e nou aparèy teknoloji yo, de tout sa ki konsène NTIC yo, nouvèl teknoloji de lenfòmasyon e de la kominikasyon, se yon bagay ekstraòdinè. Isit an Ayiti, nou pa t janm konsome otan de pwodui ki lye a entènèt. Jounen jodi a. Are you talking about my mom going straight to Instagram, following my life and say, and commenting on my life? Yo, lè m ap gade m di, yo, sa manman m ap fè la? Yes. And she made it all along. Yes, lè w nan step kote manman w kreye kont Instagram ni pou l swiv ou pou l vin gade aktivite ke w ap fè, that mean a lot. E la, m pa pale de moun ki gen 40, 50 an. I'm old. So my mom is. She must be old. I'm old. And my mom is. Donk, se sa m vle ke nou konprann sitou. Se ke. Ou pa di manman m granmoun? Mwen? Non. Apre sa w a tande m gen pwoblèm ak Tati Michel? Mèsi bokou. Non papa. Jamè. Mwen menm? Adye wa. So, jodi a nou konnen ke nou ap kòmanse semèn sa avèk Ann Chita Pale, ki pral Ribrik kote nou ap pataje ansanm avè w yon minimòm denfòmasyon ke nou jwenn via des experts, via des sites officiels, via moun ki gen dwa e ki gen devwa pale sou sa ki gen pou wè avèk kowona e otorite lokal yo, otorite lokal yo, otorite o nivo nasyonal, eksetera. E via des ankèt tou ki mennen pa kèk lòt enstitisyon ke Centre Impact e sou teren an, nan vil Okap, nan rès peyi a e nan rès mond lan. Donk, nou ap vin avèk Ann Chita Pale ki pou pèmèt ke ou menm ki lakay ou, ou jwenn des enfòmasyon ki fyab, men sitou ki pa la pou teworize w, ki pou pèmèt ou konprann yo. This is what it is what it is. It is what it is. Nou ap pale de anpil bagay, men premye sezon an, nou te di sa deja, li ap konsantre anpil sou kowonaviris, mwen se sa ki fè aktyalite jounen jodi an. Wi, men se pa sèlman de sa n ap pale nan Ann Chita Pale. Chak sezon ap konsakre a yon topic, a yon sijè. A yon sijè byen patikilye, e sa pou premye sezon an nou ap ale sou kovid 19. Men m panse ke, bon, li klè ke li pwograme deja, ke apre n ap gen pou n pale de kilti, n ap gen pou n pale de biznis, n ap gen pou n pale de istwa, avèk anpil lòt bagay ke, jan nou di w la, ke nou prepare pou ou pandan tout peryòd la. Konfinman ou pa, ke nou dekonfine jodi a, demen ou nan 5 an, pandemi an se yon reyalite, nou dwe aprann viv avèk li. Alèn di, m pa bezwen tande sa w pral di a. Depi lè w di dekonfine nan 5 an, ou just pa enterese ankò. A kisa? Ou just pa enterese ankò. Yo, dude, give up on that. Se yon posibilite. Ke nou dekonfine jodi a oubyen demen maten. Fraz la kòmanse la. W ap retire opsyon an. Bon, nenpòt lè n ap dekonfine an, nenpòt jan sa ta ye, nou dwe pare pou sa. Petèt ke anpil moun bay anpil prensip, anpil konsiy, anpil astis sou kisa ke w ka fè nan peryòd sa pou jere tan w, pou itilize l pi byen, an nou di. Men, anplis de sa, gen yon bagay ki esansyèlman, bon, m pa di esansyèlman fondamantal. Esansyèlman fondamantal? Wi, kisa k fondamantal konsa? E, non, se pa klas la, non. Ki esansyèl pou konnen. Se ke tan pa ratrape. Depi li pase, li pase nèt. E pou sa, li krisyal, li enpòtan anpil ke w pote atansyon a sa ke w ap viv yo. Sorry, disturbing you. Timoun kay pè w te ye? Tu as les mains sortir, le temps perdu ne se rattrape jamais. Oh God. Wa, tout moun konnen m se timoun kay frè. I'm tired of that. Yeah, guys, pa pèdi tan nou. That's what he wanted to say. That's all. Li pa t vle di anyen ankò. Men kòm se timoun kay pè, li te plede pale. Go ahead. Pa pèdi tan nou, epitou fè bagay ki enterese nou. Ok. Misye bon pou. Anyhow, mèsi anpil paske ou gade nou. Nou just ap anonse w ke nou ap reprann aktivite nou, ke nou ap rekòmanse la avè w pou anpil bagay, e byento nou pral fè apèl a kandidati pou Somè Anyèl Dwa Imen. Nou ap anonse nouvèl dat pou nouvèl aktivite nou online. Nou deja ka anonse w ke Ann Chita Pale ap rekòmanse. Nou ap pral prezante w tout patnè nou, etc. Ann Chita Pale ap rekòmanse? Ap pral kòmanse. Ah, ok. So, anyhow, mèsi. E dènye bagay n ap di w, se ke ou menm ki toujou la, ki ap sipòte nou, sa fè plis ke 3 zan, piblikman ke w ap pran nou. Di nou mè, n ap di w yon gwo mèsi paske w pa janm lage nou. Yon like, yon share, yon comment pou videyo sa. Se kontinye menm travay la. Dakò, cool. Whatever. Mèsi anpil tout moun. Thanks a lot everyone. Thanks to all our sponsors and everyone. Thanks to you far from here. Mèsi anpil, nou renmen nou anpil.